Mwen gen yon madam ki vin kote mwen. Li di m, Pastè Job, mwen vin jwenn ou pou ede m pote chay sa a. M mande l ki chay li ye. Li di, mwen genyen yon pitit fi mwen, m pa ka konbat avè l ankò. Mwen oblije pral bay yon moun li pou l pase anba raje avè l, pou l gade si l ka rantre Sendomeng avè l. Pandan ke nan ki klas ou ye? Reto. Reto. Pandan ke l nan reto, manman an pa kapab avè l ankò. Li oblije ap fèmen dosye sa a pou ke l fè l pran wout raje. On jèn demwazèl konsa, avèk on moun, li pral pran wout raje pou l al Sendomeng. Kounye a mentnan, fòk ke m fè kidam avèk manman an. M mande manman an, kote papa pitit la? Sa k pi dwòl la, kote papa l? Li di, Se papa m ki ban m gwòs. Sa vle di demwazèl sa se pitit papa l ankò. Wè, demwazèl sa se pitit papa l. Sa vle di papa a kenbe pitit la, li ba l gwòs. Men pitit la. Mèdi. Manman an la a, men pou yon rezon, m pa oblije prezante manman an. Men manman an nan mitan nou la a, men l anlè a la a, m p ap prezante l. Alò jisteman, moun ki konnen ke i pa t sou moun, se Bondye ki mete w sou moun. Moun ki konnen ke ou pa t anyen e ou menm ou te ka tonbe nan menm sitiyasyon sa a, se pa paske w te pi bon, men se yon favè Bondye fè w ki fè w pa tonbe anba men yon kriminèl konsa. M mande nou pou ke nou pran responsablite demwazèl sa de zewo a zèd. Jiskaske Bondye fè l tèmine etid inivèsitè li, pou ke Bondye mete l on kote. Paske sa k anndan l lan p ap efase. S on kout epe a double tranchant. E s on sikatris. E s on sèl bagay ki ka sove l, se lè l santi omwen li pa imilye, l ap viv tankou moun. Malgre sa, sa p ap soti nan kè l. Men omwen, l a santi lavi pa fini pou li. Men byeneme, se pou nesesite ki fè manman l t ap voye l Sendomeng, retire l lekòl paske l pa ka fè anyen pou li ankò. Yo pa gen anyen yo ka fè. Rejwenn mwen pou ke nou kontinye pouse l lekòl epi ede manman an avèk yon bagay pou ke li kapab ankò pran swen l e pwomèt mwen ke n ap ede l peye inivèsite pou ke l rive kote l dwe rive a. Ki laj ou? Mwen gen 20 tan. On ti demwazèl 20 tan. Papa l bay manman l, papa l bay pitit li ankò gwòs. Gade. E nou pa mande manman an pou ke li. Paske papa a te nan prizon deja donk yo lage l pa twò lontan. Men se pa pou krim sa a. Se yon lòt gwo krim li te fè, yo mete l nan prizon. Kounye a yo lage l. Men gwo tonton krim sa a, misye ta dwe fini dèyè bawo. Men sa k pi enpòtan an, ann sove lavi demwazèl sa a. Amèn legliz. Amèn legliz. Ann sove lavi demwazèl sa a. Si w pa vle, m ap pran responsablite a pou kò m. Men si ou vle, rejwenn mwen, paske nou p ap lage l Sendomeng pou chen al manje l, pou lavi l al fini ak sikatris sa k anndan l lan. Donk nou dwe mete l nan pozisyon pou l viv tankou moun. Èske w dakò pou l viv tankou moun legliz? Èske w dakò? Si w pa vle, m ap pran l pou kò m o non de Jezi Kris de Nazarèt. Apati de jodi a, ou gen moun nan vi w, oke? A m se papa w. Oke? Ou tande sa m di w la? Wi. Ou gen vrè papa jodi a. Wi. M se papa w. Mèsi. E n ap kondwi w jiskaske ou rive kote w dwe rive a. Mèsi. Kounye a, lè w nan lari an, se pou di ou se pitit pastè Job Fenelon. Ou tande sa m di w lan? M pral di madanm mwen sa, m te gentan pale avè l deja, men m pral di l mwen gon lòt pitit. Ou tande sa m di w lan? Ou se pitit pastè Job Fenelon. Chak kote w pase ou mèt di w gen papa kounye a, oke? Wi. Paske yon kriminèl konsa pa ka papa w. E m deklare dans le puissant nom, m lave san w, ou pa gen san papa w. De jenerasyon an jenerasyon, m lave san w. Ou pa gen san mechan sa a. O non de Jezi Kris de Nazarèt. M lave san w. O non de Jezi. Le jeûne terminé, donk ou menm avèk manman w, non m konnen gen moun la k tripòt. Nou mèt fè tout sa n vle n pap rekonèt manman sa. Ah nou mèt fè tout sa n vle. Nou pap janm rekonèt manman sa. E lè jeûne nan tèmine, ou pral lakay ou. Epi manman w mèt ale, kon tout moun yo fin ale, la vin chèche w lakay la. E pinga w moun ret nan riyèl la, kon jèn nan tèmine tout moun al lakay yo. E vre! Ou mèt ale cheri, sa se konsiyn m ba w, kon jèn nan lage, tann mwen n a pral lakay ansanm, ou tande? Epi manman an menm, fè wout a w. N ap fè, nou mèt, ou mèt wè m ap fè tout bagay, m gen kontwòl tout bagay. M pa bliye anyen. Alelouya. Amen. Ah! Kounye a ban m di w. Ou menm manman, mari w mouri. W al pran nenpòt nèg vin met anndan kay la pandan ke w gen pitit fi. Abay, e touye w al touye timoun yo, w al touye ti demwazèl yo genyen wi. Bòpè. Alò e pa tout nan gen bòpè kretyen men l ra. Li ra. Li ra. Ou tande? Si mari w ta rive mouri, ou gen foli pou pran yon lòt nèg, pa mennen nèg la nan kay kote ke mari w te ye a. Fè respè w. Ou tande si vakabon an pa gen kay, fè l al fouye wòch lapyè pou l fè kay pou l mete w, men kite kay sa pou timoun yo. Pou vakabon an pa vin gaspiye timoun yo. Fè l al redi, men kay la, kite l pou timoun yo. A, l ap sakrifye vi l. Sa vle di, si nèg la se papa timoun nan, ou konprann? Si nèg la se papa timoun nan epi li menm ankò l ba l gwòs ankò, e yon bòpè menm. W ap mande, pa gen pitye menm!